Fòmasyon. Waw! Ça sonne quatre syllabes. Car le syllabe, c'est autant de sons qui frappent à l'oreille lorsqu'on prononce transformation. La transformation, c'est la passation d'un état à un autre. Mais non! Cette transformation que je viens de vous annoncer là, c'est une émission sociopolitique qu'anime par l'évêque Tata Frankel et d'autres. Cette émission commence chaque mercredi et jeudi de 8h à 10h. 2 heures de temps affilées, en absence d'aucun point d'actualité. Qui fait quoi, quand, comment et pourquoi sur Ice News et la radio-télé de Yahawa. Ces deux channels se trouvent sur toutes les plateformes électroniques. Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Telegram, TikTok et Clapper. Rejoignez-nous sans hésiter. Et n'oubliez point de nous abonner, like et partager et commenter. Douvan jou mwen leve. M ap batay pou chanjman. M ap batay pou sekirite. M ap batay pou chak grenn Ayisyen, nasyonal kou entènasyonal. Ban m limyè pou mwen klè. Sa ki si vle yo, pou elèv lekòl ta jwenn chans yo, pou elèv lekòl yo ta jwenn chans yo, pou doktè ta jwenn chans yo, pou lapolis ta jwenn chans yo, pou jounalis ta jwenn chans yo, men olye miyò, se pi mal y ap pi mal. Se nan rezon sa, jodi a, Pou nou kenbe peyi nou, malgre move sezon, Ayiti se E m vin pale avèk sektè prive, mwen vin pale avèk sektè politik la pou m vin di yo sa k ap pase anndan peyi an, èske yo bliye? Ban m pale avèk nou, pèp ayisyen. Paske gen moun ki manke manje bliye. Jodi a sa k ap pase anndan peyi an, gen anpil lidè m pa wè. E de lidè ki te di ke nou mèt rete sou barikad nou. Barikad nou se avni nou. Anpil moun mouri, anpil moun pran bal, anpil moun arete. Jodi a yo menm, nou wè se rejwi y ap rejwi pandan san pèp la ap koule. Nou menm Platfòm Ayiti Leve li Jou, mwen vin di Leta. Peyi nan chanje, se konsyans ak kouraj. Pase pou n pale l mal, denigre l, meprize l. Tankou m di li pa gen limyè.